jodi an, men ni, ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Mèsi anpil lèzami. Min te fè sizyèm ane sètifika. Te konn fè l te nan premye ane te rive. Sètifika. Mèsi anpil papa. Ok pitan mwen. Nou mande mesye rale souf pou kapab fon ti kanpe pou y pale kèk mo de pitit gason l lan. Bon, mezanmi, kounye a m santi m chagren, vye bèt an mwen p ap chanje. Lè m ap pral nan jaden mwen, sa la ka prale, kiyès k ap pral bouyi yon grenn manje pou mwen? Adje, gen lè m ap pral mouri vre wi. Se pa vre. Papa reziye w papa fòm te gen ti madanm an tou ou te ou papa ou te gen ti madanm an tou ou te konnen bagay yo kitem viv. Non ou pa bezwen fache papa map la pou ou. Map ede w map ede w papa map toujou la pou ou papa. Map pase pran kèk vye bout bwa pou ou anwo lan. Map la pou ou okontrè kounya papa wap pi alèz pase kounya map gen libète. Kote mwen ta pral yo. Toujou la pou papa. M pat ka kouche devan kabann nan toutan papa fòm te fon jan papa. Ok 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 mesye rale souf ap kriye bon reziye w mesye rale souf konnya la nou mande mesye se lavi fon ti kanpe pou y pale de pitèy. M salye nou legliz la. M salye w tou papa. Jodi a m santi m kontan pou mwen wè pitan mwen isi a. Monchè k apral marye. Men m santi m dezole tou. M santi ak tout tristès an mwen pou mwen wè l ap kite kay la. Men mizè m konnen m pase anwo ponyèt an mwen pou mwen voye pitan mwen lekòl. Gason! E pa sèl ou pase tou papa, papa m pase avè m tou. Nou pase won. M pa konprann. Men, wè, wè pitan mwen isi a? Manman poko janm touche figi ray. Li poko janm bat li. E li poko soufri grangou tou. Si w konnen mwen fè li pase lakay la lam, yanm, diri moute pye bwa lakay la. Se pa vre paren? M ki te manje pran kòm li rechofe lakay la, manje dòmi. Si w konnen w ap fè pitan an pase mizè, bagay maryaj la m tou kanpe. Depi lè w t ap antre m te di w, pitan an pa konn soufri, pa konn pase mizè. E jou w ta leve m anwoy tou. Mwen pa leve nan figi la. Mande Bondye padon pap zanj sa ou banm nan.